Se trè souvan ke otorite yo mete tèt yo ansanm pou pran gwo rezolisyon pou amelyore kesyon sekirite a. Nan lide pou ranfòse lyen ki ini 2 peyi yo, sitou nan lit kont diferant fòm ke vyolans, delenkans ak krim ka jèmen, yon reyinyon entènasyonal de travay ant otorite polisyè nan Repiblik Dominikèn yo ak otorite polisyè nan Repiblik Dayiti dewoule nan komin Jimani an Dominikani. Yon rankont espesyal ki te debite ak prezantasyon divès manm ki konpoze wo eta majò a ak responsab de komisarya ki avwazine diferant fwontyè nou ak Repiblik Dominikèn e sila yo ki lòt bò fwontyè a. À ma droite, c'est monsieur Mario Andrésol, directeur général de la police nationale d'Haïti. Je suis inspecteur général Jean-Yves Précil. Yo soy inspector general Jean-Yves Précil, director de gabinete del señor director general Mario Andrésol. Y se me había olvidado porque yo le dije en francés. A mi derecha está mi general Mario Andrésol, que es el director general de la Policía Nacional de Haití. A mi izquierda está el general Jean Miguelito Maximé, el cual es director de las escuelas de la formación permanente. Más adelante está el comisario de división, director de la Policía Judicial. Y se llama el comisario de división Godson Aurelius. Está el comisario de división Ernst Dumont, es el director departamental del centro, o director del departamento del centro. Teniente coronel Julio Bienvenido Félix Reyes. Comandante del departamento de Jimaní. Colonel Félix Reyes, commandant, lieutenant-colonel Félix Reyes, commandant du département de Jimaní. El coronel Cleto. Coronel Tomás Hernández Cleto, comandante de investigación de vehículos robados. Colonel Tomás Hernández, responsable de l'investigation des véhicules volés et affecté à la direction de Interpol. Plizyè atelye de travay te ponktye rankont sa, sa ki te pèmèt chak patisipan etabli e mete an evidans avèk omològ yo diferan plan pou defini dè objektif byen presi ki pral konstitiye direktiv operasyonèl yo nan jou k ap vini yo. Nan seyans de travay sa yo, kòmandan Jean Gary Rock, ki se responsab komisarya Malpas, pwofite pou l mete sou le tapi pwoblèm sikilasyon nan jou mache yo, lendi ak jedi, sa ki pètibe trafik la e kreye yon enpresyon de dezòd san bout. Paske trè souvan, se yon pakèt gwo trelè k ap soti nan Repiblik Dominikèn pou vin livre tout kalite pwodui nan peyi nou an. Otorite dominikèn yo konsyan de pwoblèm sa a, yo evoke kreyasyon trè byento yon sèvis ki pral travay ansanm ak lapolis ayisyèn sou fwontyè Malpas pou amelyore non sèlman kesyon sikilasyon an, men pèmèt ke trelè yo sikile nan yon lè ki rezonab. Nan sikonstans la, direktè jeneral Polis Nasyonal Ayisyèn nan, mesye Mario Andrésol, te pran lapawòl pou montre enpòtans vital rankont sa a pou 2 peyi yo. Fòk yo kontinye devlope yon kolaborasyon de chak enstan nan lit kont vòl de veyikil, trafik moun, trafik dwòg ak zam. Dans le temps, avec les échanges d'informations entre les deux polices, nous étions arrivés au moins à procéder à l'arrestation de divers criminels. Hemos podido proceder a la arrestación de diversos criminales. Et aujourd'hui, c'est une opportunité pour les deux polices, justement, dans le cadre de ces échanges, Hoy es una oportunidad para ambas policías, justamente, en el cuadro de esos cambios, d'échanger non pas seulement des informations, mais aussi des bandits et des véhicules volés en République d'Haïti et en République dominicaine qui circulaient en Haïti. Sino también bandidos y vehículos robados que se encontraban en República Dominicana y en Haití. Et de leur côté, la police dominicaine va nous remettre des évadés qu'ils ont arrêtés chez eux. et qui avaient commis des actes en Haïti. Por su lado, la policía dominicana también nos va a entregar tipos que han sido arrestados en República Dominicana, los haitianos arrestados en República Dominicana. Ceci est un signal clair. Eso es un señal claro. Contre les criminels de toutes sortes. Kontra kriminales de todo tipo. Et nous allons réitérer ces rencontres de temps en temps. Vamos a reiterar esos encuentros de vez en cuando. Non seulement pour renforcer les liens entre les deux polices, No solo para reforzar los lazos entre las policías, mais aussi pour contrôler nos frontières sino también para controlar nuestras fronteras et d'autres problèmes que nous confrontons, que confrontent nos compatriotes en République dominicaine. Y otros problemas que llevan nuestros compatriotas en República Dominicana. Mais des problèmes liés à la criminalité surtout. Sobre todo problemas ligados con la criminalidad. Direktè jeneral polis dominikèn nan, jeneral Polanco Gomez, panse ke se yon rankont istorik pandan l ensiste sou kolaborasyon ki dwe toujou egziste ant de peyi yo. No tienen ningún lugar en la tierra. N'ont aucun endroit sur la terre para esconderse pour se cacher. Las sociedades haitiana y dominicana Les sociétés haïtiennes et dominicaines pueden tener la seguridad peuvent être quiètes. Les sociétés haïtiennes et dominicaines peuvent être quiètes. Que nuestras policías, es decir, la dominicana y la haitiana, Que nos deux polices, et la police dominicaine et la police haïtienne, van a continuar haciendo todo lo posible y hasta lo imposible vont travailler et vont faire jusqu'à l'impossible para preservar al máximo su seguridad pour préserver au maximum leur sécurité y nuestras sociedades puedan convivir en paz et que nos deux sociétés peuvent vivre en paix y seguir desarrollándose et continuer à se développer y fortaleciendo nuestra democracia. Et renforcer notre démocratie. Muchas gracias. Adelante. Merci beaucoup, Général. Nan tout peyi di mond, etidyan ou nenpòt lòt antite toujou manifeste pou revandike dwa yo. Men san yo pa depase limit yo. Anpil fwa nan peyi nou, tout revandikasyon nou pase nan koupe wout, boule kawotchou, kraze, boule komisarya, voye wòch, kraze vit machin. Dèfwa, kèk moun ki pa responsab anyen konn viktim e menm mouri nan sitiyasyon de tansyon sa yo. Mezanmi, kite m di w, pa gen okenn kote sou latè ke vyolans rezoud pwoblèm. Se toujou antant, dyalòg ak bòn rezolisyon ki mennen a bon jan solisyon. Men èske tout zak vyolans sa yo n ap gade la komèt vrèman pa dè etidyan? Si w se etidyan, m pa kwè w t ap nan pozisyon sa a ki se yon imaj sal pou peyi nou an. Men toutfwa, si se ta repons la, li di anpil pou yon manman ta fè vi l ak panye sou tèt li, yon laye pistach, yon bak sirèt pou yon papa ta fè vi l ap travay di, apredivennkoude, lajounen kou lannwit pou fè ledikasyon pitit, e se sa a li jwenn kòm rezilta. Back. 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 Men, nan le ka kontrè, kèlkeswa moun ou ye a, m pa bezwen konn ran sosyal ou, m pa bezwen konn klas ou, lese m di w ke sosyete a, ke lapolis, lajistis p ap janm padone w. Paske tout je brake sou ou, epi ou mèt ret tann, ou p ap pran lontan pou peye sa. La ankò, yon mesaj fò ke n ap lanse. Il est temps ke n pran bagay yo serye. Èske se vre? Èske se vre ke an Ayiti, yon nèg ka pran yon wòch l ap kraze vit machin pou di atansyon, vous savez, bon, les droits humains n'aiment pas ça. M pa gen pwoblèm avèk les droits humains. Men sou latè, di m nan ki peyi ke yon moun gen dwa pran yon wòch pou l kraze yon vit machin oubyen pou l boule yon imèb, pou l pa responsab pou zak li. Tout le monde a le droit de protester. Le président aurait le droit de protester, pran lari, mache, revandike, tout moun gen dwa sa a. Men se fini cette question de désordre. Afè moun ap fè dezòd nan peyi a, anpeche envestisè vin nan peyi a pou envesti, pou bay anplwa, pou kreye anplwa, pou gon devlopman ekonomik. Afè ke anvan anyen pou se brile kraze, tan sa a pral chanje. Nou la pou konstwi, nou vle devlopman, devlopman pa fèt nan kraze brize. Nou bezwen lòd, lapè, ak disiplin. Pwofite salye eta majò lapolis ak la, k ap fè yon bon travay. Mèsi DG. M wè chèf sikilasyon an k la, k ap mete lòd. M ap di mèsi. E m mande tout lòt moun pote apò yo. Tout moun nan popilasyon an pote apò nou. Mete nou ansanm dèyè vizyon prezidan pou n ka reyisi, pou n ede prezidan reyisi. Yon remèsiman ke direktè jeneral lapolis la pa kenbe pou kont li. Li pataje remèsiman sa yo ak tout kolaboratè pwòch li yo, tout polisye ki chak jou, malgre van e mare, malgre lapli, malgre solèy, toujou pran beton an pou fè fas ak tout kalite fòm vyolans ki dèfwa konn lakòz anpil nan yo viktim e menm pèdi lavi yo. Chèf lapolis la ap mande nou, tanpri, kontinye mete men ak li pou lite kont vyolans sou tout fòm, pandan n ap respekte dwa chak moun e pa gen tolerans pou pyès malfra. Men modòd la, tout òlalwa anba kòd. Li pa gen lòt objektif, se elimine tout move grenn malfektè ki deside, san bi, san kòz, pouri sosyete a ak tout kalite zak e sitou nan detwi byen moun ak byen Leta. Manifestasyon, kraze brize, voye wòch, p ap entimide fòs polis la yon ti kras. Otan de fwa ke w ap aji mal, se otan de repons w ap jwenn ki nan menm nivo ak zak malonèt ou a.